E jodi a gen de moun ki wè nan Barbecue, Jimmy Cherizier, yo ba misye pote tout kalite non. Men ban m ba nou yon verite jodi a pou m di nou kiyès ki kreye Jimmy Cherizier. Moun ki fè de Jimmy Cherizier sa l ye jodi a ki kreye misye, se Pierre Espérance. Dayè, se Pierre Espérance ki mete Jimmy la. Se misye ki fè de Jimmy sa Jimmy ye jodi a. Pou de moun ki te konn Jimmy Cherizier nan lapolis, te toujou di se yon nèg ki te de tanperaman, se yon nèg ki toujou aksyonè, ki pa janm pè anyen. Men si w ta poze nèg nan kesyon, men sa k pase misye, èske misye se yon nèg ki te konn nan mouvman vòlè, nan kidnaping eksetera, zanmi misye ki te nan menm pwomosyon men ki te toujou travay ak misye di yo pa t janm konn misye nan kesyon sa yo. Men, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, oubyen pou atachman misye santiman l avèk de lòt gwoup ki pa gwoup de lopozisyon, yo deside pa egzanp, yo di y ap manje misye. E premye gwo frap misye pral pran apre sa k te pase nan kesyon Gran Ravin nan, se cette histoire de misye òganize oubyen patisipe nan masak Lasalin. Menm si misye toujou di klèman ke se politik nèg yo t ap fè avèk li, paske li menm nan baz kote l te ye a nan Dèlma 2, yo pa t janm vle kòmsi de nèg vin swa manifeste, swa vin bloke zòn sa a. E zòn Dèlma 2 sa a se yon zòn ki ekstrèmeman estratejik, piske lè w ap fè manifestasyon, wout sa a sanse pi kout pou ke ou genyen Lasalin avèk Dèlma 2. Tokyo, yo pase pran vwa sa a pou yo kapab monte sou Dèlma, ale anba vyadik lan, sa yo rele Kafou Rezistans kounye a. Li te pi fasil, aksè a te sipoze pi fasil pou moun yo al nan manifestasyon. Men, blòk anba a, yo te toujou di yo pa dakò ke nèg vin mete kawotchou, vin fè dezòd nan blòk la. Men peryòd sa a, te toujou genyen plizyè gwoup k ap toke kòn, tankou si w pran gwoup a Ezekyèl lan, si w ap rele ti mesye ki twouve yo nan dezyèm, twazyèm, katriyèm avni, sa yo rele baz Pilat la, te toujou gen de konfli tou ant Tibwa avèk Gran Ravin. Radio Mega. Men, la nature a horreur du vide e ou pa kapab deside di tèt ou nan yon konba politik osi fawouch konsa pou w di w ap ret net. Opozisyon an te toujou ap fè zye dou a nèg Vilaj. Opozisyon an tou te toujou gen de twa ti kontak tou avèk nèg Gran Ravin. Menm si pouvwa a, pa pèsonn entèpoze pa gwoup pa l tou, te toujou konn ap pale a nèg Gran Ravin. Men, sonje m toujou di nou, yo toujou konsidere nèg Gran Ravin yo kòm timoun, kòm de nèg k ap fè zak, kòm yo, jan ekspresyon toujou di, se de ti vòlè ke yo ye. Men nèg Gran Ravin te di tèt yo, avèk, pa egzanp, priz de pawòl anpil Ti Lapli ap pran dan laprès, fè ke jodi an, zòn sa kòmanse politikman te kòmanse gen de gwo enpòtans. Men, pouvwa a veritableman pa t janm genyen kontwòl ni Gran Ravin ni Vilaj. Men kòm ni Krisla, ni Ezekyèl, ni Barbecue, ni si w vle Ti Jinyò, bon, Mikanò a yon degre mwend, ki pa fonsyèman politik, se yon nèg ki toujou ret nan ti kwen pa l li menm, l ap jere blòk li, e fò l gen mwayen pou l jere moun li yo, paske moun misye yo toujou prèske pi pòv. Enben nèg yo di, yo menm, yo pran de pozisyon, e pozisyon yo klè, se ke yo pa nan kesyon opozisyon, paske opozisyon fè yo mal. Mwen sonje, pandan peyi lòk, gon manifestasyon ki te sipoze, manifestasyon plizyè tèt, te sipoze soti Maryani, e yo ta pral voye on komisyonè vin pale avèk Krisla pou yo di Krisla, monchè, si w kite manifestasyon an pase sot anba Kafou ale rive menm anba lavil pou l al rejwenn lòt tèt yo, n ap retire non w nan masak la. Yo t ap retire non w nan rapò ki di ke w te nan masak la. Lè sitiyasyon vin tèlman difisil avèk byen si Gran Ravin k ap bay pwoblèm E Vilaj de Dye menm ki, san pran souf, anpeche menm de moun pase nan zòn Aretromann nan. E si w sonje yon epòk, te genyen de gwo bouch louvri ant ekip Izo a dan baz Vilaj avèk nèg ekip Barbecue a. Nan yon ti videyo anpil moun te ka gade, nou te konstate mesye yo te pran yon recho, yo met plizyè zam ladann pou yo di men sa yo pral fè avèk Barbecue, men kijan yo fè Barbecue. Sa vle di bagay la te trè difisil. Ban m klè avè nou. Mwen pa konnen kiyès ki te kòdone l, men te gen de gwo dispozisyon ki ta pral pran pou ke gen gwo afwontman k fèt ant de gwoup. E si w sonje te gen yon epòk, Barbecue te toujou di, li menm li bezwen sèlman 20 nèg pou l antre anndan vilaj la e mete lapè, Vilaj de Dye. Sa vle di ke nèg yo, m pa konn kiyès ki t ap kòdone l, men ta pral genyen de gwo afwontman pou ke de gwoup ki te toujou pwòch de lopozisyon, piske te gen de opozan ki te toujou kòmsi ap fè mesye sa yo zye dou, pou yo te fini avèk de blòk, Vilaj ak Gran Ravin. Mwen pa konnen kiyès ki rive fè estrateji, èske se Barbecue? Lè l fini, gen moun ki di se federe yo federe, gen moun ki di ke se yon antant ke yo jwenn ak plizyè gwoup, piske an matyè de relasyon, an matyè de kapasite, an matyè de ideyoloji, ideyolojikman, Krisla, Iska, Barbecue, Ti Junior, nèg sa yo plizoumwen antann yo e yo rejwenn. Nèg yo di mesye, enben, n ap kanpe yon gwoup, n ap kanpe yon estrikti pou n ka ranfòse tèt nou davantaj, pou okenn lòt ti gwoup ame pa vin deranje nou, e menm nan nivo Leta tou, pou Leta pa panse ke yo ka debake nan yon baz, debake nan yon gwoup, epi pou yo kapab vin mete n deyò. Nèg yo antann yo sou kesyon sa a. E kòm te genyen 2 gwoup ki rekalsitran Gran Ravin avèk Vilaj, Barbecue pral devlope yon estrateji pou l di mesye, si n ap viv nan katye popilè nou gen menm pwoblèm ansanm, nou pa gen enterè pou n al goumen, èske n ka pale? E efektivman, li rive pale a Ti Lapli, Ti Lapli pèmèt ke l pale avèk Izo, ou vin genyen G9 Fanmi e Alye. G9 se gwo estrikti k moute an, ki gen ladann tout ekip sa m ap di w lan. Fanmi, se de ti gwoup ke nèg yo genyen nan de lòt komin. Alye, se Chen Mechan, si w vle, kòm alye, Izo kòm alye nan Vilaj, e Gran Ravin, sou Ti Lapli, Kili oubyen Bougòy, nèg sa yo se de alye G9 ke yo ye. Yo te fè tantativ pou pale avèk mesye Savyen yo ki pa antre nan sa. Nèg 400 mawozo yo di yo menm y ap fonksyone pou kont yo. Kite m di nou, e se bagay ki pral fè m plis mal, si gen yon zòn ke lapolis ka rantre nan tout zòn sa yo m ap eksplike w la la a, se nan Tibwa. Oubyen, si w vle, zòn Fontamara, lapolis ka fasilman rantre fè ti virewon ladan yo. Men pa gen okenn lòt zòn ke m ap eksplike w la la a ke lapolis lan ka antre avèk tout fasilite l, tout kyetid despri l. Lapolis pa ka rantre jodi a pandan m ap pale avè w la nan anndan tou Dèlma 2, anndan ri Sen Maten pou l al taye banda, malgre a kèlke mèt genyen baz Simwak la. Lapolis gen lapolis pa ka rantre Gran Ravin. Nou konstate lapolis pa ka rantre nan Vilaj de Dye. E mesye yo gon slogan, manyen youn, manyen tout. Èske manyen youn, manyen tout se vre? Aprè sa k rive yè la, m di tèt mwen, si mesye yo deside gen de nèg k ap fè kidnaping oubyen k ap ransone moun yo deside mete yo deyò, kisa k eksplike malgre Lapli, Kaporal Lapli, jan l rele tèt li, te anonse klèman ke se li menm ki fè kidnape, li k kidnape Titi, poukisa nèg yo pa deside mete misye deyò e menm fè de tantativ pran misye remèt li bay lapolis? Èske n konprann sa sa vle di lè w genyen de gwoup nèg nan yon peyi tankou sa n gen la Ayiti ki gen zam nan men yo? Ou pa pran zam nan nan men yo, ou pa chita pale avèk yo, ou pa negosye avèk yo, e lapolis pa kapab al deloje yo. M ap reprann. M pa menm anvi di ke lapolis pa vle. Lapolis pa kapab. Si l te vle, oubyen si l te gen posibilite a, l te gen mwayen pou l fè l, li t ap fè l deja. Sa gen plizyè mwa depi finalman nèg yo pa fè konba a, an lye plas yo fè konba a, yo antann yo sou de kesyon. 3 mwa, kout zam ant Tibwa e Gran Ravin sispann chante. 3 mwa, kout zam ant nèg nan Chabon e nèg Lasalin, bagay sa yo ou pa tande yo ankò. Pandan ke nèg yo fè 3 mwa, bon, yo pa fè zak, yo pa brase, nou sòm jis, ann klè, nou nan fen jiyè, debi out. Pandan ke nèg yo pran poz lan, pa gen okenn moun nan nivo komisyon dezarmeman ki monte k al pale a, m byen di, deplase al monte evalye pale a mesye yo. Sa pa janm fèt. Leta, tout o depa, konnen ke l pa genyen kapasite pou l kapab deloje mesye yo. Men, fòk gon bagay ki fèt, fòk gon bagay ki di. Poukisa w pa al pale avè yo? Poukisa w pa monte w al chita pale avè yo? E gen youn nan nèg yo ki te di m, e m sonje l tankou m ap pale avè w jodi a, misye di m, monchè Guerrier Henry, nou gen zam nan men nou, e tout moun ki nan anviwònman la bezwen manje. M di, men mesye, poukisa n pa travay? Nèg yo di, kot travay la, pa gen travay. Pa menm gen de ti pwojè yo mete nan zòn nan. Misye di, enstriman n gen nan men n nan, n ap fè l travay pou n kapab jwenn mwayen pou n fonksyone. Paske modèl nèg sa yo, se pa nèg ki kwè nan travay tout bon vre. Se yon nèg ki kwè ke l ap toujou gon gwo lajan. E kòm nèg yo pa jwenn kòb, nèg yo di yo pral fè kidnaping. Epi nèg yo lanse nan kidnaping. E se pa sèl nèg sa yo k ap fè kidnaping. Dèfwa gen nèg ki pran lari, men dèfwa tou se plan yo fè. Yo fè plan pou tout kalite moun. Yo fè plan pou de nèg an inifòm, de nèg san inifòm, yo fè plan tou pou de moun ki alye yo. Si gon bagay mwen ap tann G9 la fè l poko janm fè l, se ke li poko janm denonse, pa egzanp, zak kidnaping ke mesye Gran Ravin yo klèman reklame yo di se yo k fè l. Mwen wè kouman yè, nèg yo eksplike ke yo menm yo gen pitit, yo gen pitit fi. Pou yon nèg asasine yon timoun konsa, pou retire lavi yon timoun konsa, yo te oblije entèveni. Jodi a, nou pa menm ka oze pale de eleksyon paske peyi a pyeje. 400 mawozo l okipe zòn fwontyè la. Gen lòt ti gwoup ame ke nou pa konnen egzistans yo. Men si w di nan twazyèm sikonskripsyon an, pou li menm sèl gen 4 gwoup ame. Nan zòn metwopolitèn nan, ba Dèlma genyen ann di 2. Epi zòn Lasalin e anba lavil lan, nou genyen 4. San konte Site Solèy, nou gen 3. San konte pa egzanp zòn Kwadèboukè, sou anba oubyen zòn bon, pa Bon Repo menm si w ap pran zòn Chada e wot, la gon lòt gwoup, gon lòt baz ki se Chen Mechan. Dayè, selon enfòmasyon ke m genyen, se vre ke misye te di m se pa vre, men moun ki te nan anviwònman an konstate te gen 2 nèg chen mechan ki t al ramne Ti Tony a lòd pou te di l ke ou pa ka vin ouvri yon biznis la nan zòn nan epi ou pa janm vin pale avè nou, ou pa janm vin di nou anyen. E se sa Izrayèl t ap eksplike n toutalè a la. Ou oblije gen kòb pou bay bandi, ou oblije gen kòb pou jere la polisye, ou oblije gen kòb pou si moun kidnape w, epi ou gen taks tou kòm sitwayen ou oblije peye. On se demande quelquefois poukisa n ap fè tout sa. Enben pouvwa a konsyan ke yo pa ka moute Gran Ravin pou y al goumen avèk nèg Gran Ravin yo. Si w pa ka goumen avè yo, enben gon bagay pou fè. Voye de emisè al pale avè yo, al negosye avè yo. Sa ki pa janm rive fèt. M pa konnen si se verite oubyen manti. Nèg yo di mwen ke manm komisyon dezameman an pa janm rive tout bon vre nan geto yo pou yo vin diskite avèk yo. Nou pa gen okenn posibilite. Nèg yo di ke yo gen de zam nan men yo menm, depi yo grangou, y ap fè l travay pou yo. Ki plan Normil Rameau genyen pou ke li jere sitiyasyon sa? Èske gen yon plan? Èske gen de estrateji? Konsta a klè piske sa yo la lontan. Sof ke lè m pale a de nèg ki pa nan lapolis ki di se paske lapolis lan pa gen volonte ki fè ke yo pa rezoud ni pwoblèm Gran Ravin ni pwoblèm Tibwa. Kounye a m di, èske Tibwa e Gran Ravin pa ka chanje menm jan lòt de gwoup, lòt baz chanje, si m ap pran yon gwoup tankou e mesye Tibwa yo, èske nèg Gran Ravin yo pa ka vin konsa? Nèg Gran Ravin yo toujou eksplike, nèg sa yo gen de kontak, yo gen de moun yo byen avèk nan pouvwa ki toujou ap voye aktivite pou yo, yo menm yo pa janm gen anyen k rive nan men yo. Se sa nèg yo bay kòm deklarasyon. Jodi a, plen yon bann lòt ti gwoup ki ame. Ou konn kote pou konnen eta peyi sa e nan prizon. Fè yon demi jounen nan prizon ap pale a bandi pou wè. Epi l ap eksplike w sa k Ayiti a. Jodi a m panse ke fò leta voye de sinyo klè pou l di èske m ap rezoud kesyon ensekirite a e men kijan m ap fè sa. Dayè moun yo pa menm bezwen konnen ki fòmil ou pral itilize, lesansyèl chak grenn ayisyen k ap viv la jodi a santi l strese. Paske menm travay li pa ka al travay, menm pwodui premyè nesesite ki bese, li pa menm kapab arive al achte l nan mache. Epi jodi a fò gon bidjè menm ki rele kidnaping, fò gon kòb w ap met apa pou sa. Le constat ankò se ke mesye ki la nan tèt polis lan pa ka oubyen poko bay rezilta. Tankou yè an. Lè nèg yo desann avèk, pral desann pòtay Lewo, nan pòtay Sen Jozèf avèk li. Gen yon moun nan wo kòmannman lapolis la ki di, arete yo! Arete nèg ki pote Obed la. An ou gen 4 grenn ti polisye nan yon sou komisarya, epi ou konn sa k pi di an, komisarya a fè nwa tankou lank. Komisarya a fè nwa tankou lank. Kèlkeswa jan w vire l lan, se leta ki pou jere sa. Radio Télé Power, Wanament, bon bagay. N ap vin Wanament byento. Ou konprann? Kèlkeswa jan w vire l la, se Leta. Ou konprann? Kèlkeswa jan w vire l la, se Leta. Jodi an, fò Leta pran de dispozisyon avèk mesye k ame yo. Preval te fè yon bagay avè yo. M sonje se Assad Volcy ki te fè kontak sa a, ki te fè kontak avèk mesye Site Solèy yo alepòk, ki te mennen yo nan palè. Jodi a n pa mande pou pèsòn nèg vin nan palè. Si w te gen yon lapolis ki te fò, oubyen yon lame ki te fò, lame te gen dwa deside l anvayi zòn sa yo epi jere pwoblèm nan. Men, nou pa kapab. Men fò n jwenn yon fòmil pou n jere l. Fò n jwenn yon fòmil. Fò n jere sa. Sa trè enpòtan, fò n jere l.